Toutan, hey, kounye a nan politik lakay, nou chaje yon pil tray. Ti nèg di yo vin chanje bagay, men yo pa vle respekte nòmal. Kounye a gen nèg k ap lite, ki di yo vle chanjman. Pa konn kote sa pwale, nou di bagay sa se tèt chaje. N a gade. Toutan nou aji konsa, se pi mal n ap vin pi mal. Nou pa vle mache sou lwa, nou vle pran pouvwa tout jan. Gen nèg ki pran, gen sa ki pase anba. Depi yo met moun nan lari, sa vle di yo ka prezidan. Non, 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 non. Pèp ayisyen ap soufri. Li lè pou nou chanje sa. Bizimen di c'est assez. Kap Ayisyen bezwen vanse. Kap Ayisyen ap soufri. Pòtoprens menm ap soufri. Ayiti ap fout soufri, nou di. Hey, sispann ranse. Sispann ranse ak pèp la. Sispann ranse. Nou di sispann ranse ak pèp la. Sispann ranse. Bon, e gade, Bizimen di w, sispann fè pèp ayisyen fè makak. Lè n ap pran pouvwa, pase anba pou nou rive anwo, respekte lwa, paske nou menm isi an nou respekte lwa nan United States, epi n ap desann Ayiti, n ap fè pèp pran lari, fè tenten, epi n ap pase yo nan betiz, tankou se nou k pral pote ladelivrans. E m ap di trè byen aktyèlman la, e sa k ap pase Ayiti la, sa fè m mal, paske nou deja konnen kòman sitiyasyon pèp lan ye, e jenès lan vrèman bezwen chanjman. E nou menm n ap di pèp ayisyen sa k fè Ayiti pa ka bon, se paske anpil moun pa vle respekte lwa. Epi nou menm tou lè nou bezwen pran pouvwa, ke se ta koudeta oubyen nenpòt jan l ye a, nou toujou pase mal. Nou toujou vle pran nan gwo ponyèt. E antanke, bon, atis, mwen menm m ka di m poko atis paske m poko ap fè kòb nan mizik lan. But, e Wyclef, m te gen anpil love pou ou nan yon sans, men ou konprann sa m te di w lan. E m apresye mizik ou. Of course se ayisyen w ye, ou reprezante drapo ayisyen, e tout moun ka renmen sa, men an menm tan tou kouzen w ap fè erè paske e ou te nan pozisyon vrèman pou te ede jenès lan santi yon lòt lè. Ou te ka vin prezidan nan yon tan wi, but hey, lè w kouri pase konsa, e vrèman menm si lòt nèg yo ap derespekte lwa, men ou ta bat pou pran pouvwa, e respekte tout sa vye konstitisyon an mande e pou respekte, e lè ke wap mete moun nan lari, wap fè tout bagay, bon, se dlo ou pral mete nan je paske wap al fè lòt moun pran lari pou ou, gen konfwontasyon, e gen moun ki ka bagay, m ta di vye politik sa yo li lè pou nou chanje yo, e map di pèp ayisyen kouraj, e Bizimen renmen w, e map di w map panse pou ou paske mwen menm chak jou m ekri,